Pa ezite like videyo a si w renmen l. Si w nouvo, pa bliye abòne epi aktive klòch la pou w pa rate okenn lòt videyo. Ann kòmanse! Gouvènman nan peyi Panama pran desizyon pou tout Ayisyen k ap fè skal sou teritwa l la fòk yo gen viza, yon sijè ki bay anpil panik lakay anpil konpatriyòt ayisyen nou yo. Kisa Ayisyen dwe fè nan ka sa? Plis detay nan yon ti tan. Pa bliye abòne avèk chanèl Hebdo TV a pou w kapab jwenn tout dènye enfòmasyon sou sa ki gen rapò avèk migrasyon. Se jounen 24 jen 2020 an, imigrasyon nan peyi Panama soti yon dekrè ki antre an vigè menm jou a. Yon bagay ki bay anpil pwoblèm pou Ayisyen k ap soti Ayiti pou antre Chili, Brezil, Ajantin, Georgetown, ni pou Ayisyen k ap soti nan kèlkeswa peyi k ap fè skal nan lakou Panama. Yo oblije gen viza. Ou menm ki gen pou vwayaje, k ap fè skal Panama, li enpòtan pou swiv enfòmasyon sa. Pou jwenn viza Panama, ou sipoze fè demand lan peyi ou gen rezidans lan. Si se Chili w ap viv, ou sipoze fè demann viza depi Chili lan anbasad Panama, se mwayen ki pi fasil pou fè skal nan peyi Panama. Pa bliye kite yon kesyon lan kòmantè yo si w bezwen èd nan istwa viza Panama, kijan e kòman ou kapab genyen l. Se yon plezi pou nou toujou pote enfòmasyon sa yo pou ou. Rete branche ak chanèl la pou plis enfòmasyon. Pa ezite like videyo a si w renmen l. Si w nouvo, pa bliye abòne epi aktive klòch la pou w pa rate okenn lòt videyo.